Ou konn tonbe sou kontni sa yo sou rezo a k ap di fi pa dwe prete gason lajan, 50 50 se yon pyèj, si yon nèg renmen avèk yon fi, li dwe bay fi a lajan. Men, èske ou konnen kisa diskou sa yo ap denonse? Économie du patriarcat. Pou nou konprann ekonomi patriyaka, nou ap mete l kanpe bò kote kapitalism. Se yon sistèm kote gason gen opòtinite osinon gason jwenn aksè pi fasil, pi rapid a tout kalite resous, a lajan epi ak pouvwa. Alòske tout efò epi tout travay medam yo ap fè, yo minimize, yo devalorize epi yo neglije. E yo menm konn eksplwate medam yo tou. Kijan sa manifeste nan lavi chak jou nou? Nan travay kay medam yo ap fè san yo pa touche pou li. Nan travay ki gen rapò avèk swen epi byennèt yo pa konsidere kòm yon travay reyèl. Nan inegalite salè, yon fanm avèk yon gason gen dwa fè menm travay, men fanm nan touche pi piti kòb. Poukisa? Ou pa konnen. Epi nan kilti nou tou, spesyalman nan de seri de koze nou toujou ap repete, tankou fanm tou fèt avèk richès yo nan fant janm yo. Kòm ki dire, fanm antanke moun, li pa gen dwa osinon li pa nan nesesite pou li pran inisyativ finansye ak ekonomik. Depi l rankontre avèk yon nèg, l ap tou okipe l, l ap ba l tout sa l bezwen. Gen kouran feminis ki denonse epi ki reflechi sou sistèm sa a, tankou feminis materyalis ki eksplike kijan ekonomi ak relasyon pèsonèl marande pou mete fanm anba depandans ekonomik. Epi gen feminis radikal tou ki montre kijan sistèm nan itilize kò, tan epi emosyon fanm pou kanpe epi nouri dominasyon gason. Li nòmal, si de moun chwazi ansanm pou yo pataje resous yo. Men ki pi bon fason sa ka fèt si gen yonn nan moun sa yo ki gentan gen plis aksè ak plis opòtinite pase lòt la? E se la a nou konprann tout sa kontni sa yo konn ap di a e li vin pi klè. Fanm, louvri je w, gade byen pou w wè kijan, ki kote ak kiyès w ap envesti epi pataje resous ou.